patnè. Woy, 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 talè, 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 talè. Kisa w wè la? Mwen wè moun ki chita la. Ki kote sa? Ou pa wè? M pa wè. Talè, talè, ban m zoom, ban m zoom, ban m zoom. Lòt bò a la. Fon ti tan. L ap bwè. Fokis, An l ap bwè. Fokis, talè, talè, talè. Se yon bagay wouj la, se yon ti ven wouj. Shit, ki moun sa? Gade, ou konn sa m ap fè, men? Nou pral eseye, nou pral eseye kache epi n lage kamera pou nou wè ki moun sa. Talè, talè. Damn. Tou piti, tou piti. Tou piti. Eseye, eseye, eseye pa mache bò kote m nan. Mache. Ki kote ou vle m mache? Mache sou kote, al gade ki moun li ye. Al gade kiyès li ye. Ah, e mwen, poukisa e mwen w voye? Talè, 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 talè. M al kache nan kwen an, men. Enben, mwen menm m pral gade, papa. Talè, talè, fon ti tann. Non, poko, poko, poko. Talè. Fuck, lapli, man. Shit. Fon ti tann men lapli. Kèt. Sanble yon moun m konnen. Ou konnen l? M wè l nan movie deja. Li gen nan moun paske m wè de vè. M wè de vè, li menm sèlman t la. Moun nan gen lè pati. Eseye mache men. Li sanm, li, gade, gade, li sanble a Midlèn. E pa vre? Yeah. Bon, talè, talè, ban m wè. Damn, nou lucky jodi a. Nou gen anpil chans la. Yeah, Midlèn wi men. Talè. Ann ale tou piti, tou piti. Pase lòt bò a. Ah, m pral gade. M pral gade. Oh! Se pa Midlèn? Li sote! Ah! Jodi a nou gen anpil chans. Gade, men, avè w gen de vè devan w. Oui, j'attendais quelqu'un. Ah wi, men kot mesye a? L ap vini, l pa lwen. Li chanceux. W ap li pou kont ou la. Ou vle akonpanye m? Ah, men wi. Chita. Ah, chita. Oh. Ah, quelle gentillesse! Ah, ay. Montréal. Montréal, se vil pa nou. Oh, mèsi. Lari a blanch, wi. Ok. Ah, epi ki news menm la? Movie Lakay rankontre avèk ou la, ou sou plato nou, nou byen kontan. Ok. Kòman bagay yo ap pase menm? Ah, trankil. Trankil. On prend le froid. Enben, se mwen konnen ke tanperati a kòmanse ap fè frèt isi. Yo di m ou te an toune dènyèman. Wi, m t a Miami. E kòman w twouve anbyans lan lòt bò a? Se fun. Se fun. Èske se plis fun ke Montréal? Non, m p ap jete moun Montréal mwen yo. Ah non, men w konnen w gen moun patou. Ou bezwen moun Miami yo tou. M bezwen moun Miami yo, m p ap jete ni youn pou lòt. M ap balanse. Jisteman, an palan de moun Miami, moun Montréal, moun tout kote, men gon film ki pral soti byento la. Epi se ou an vedèt nan film nan, an palan de Anne. Wi, Anne. Ou fè pati de pwodiksyon sa a, kòman w twouve reyalizasyon an? Oh, c'est très bien. Pour la première fois, mwen travay avèk Chachou Boy, Chami. Puis c'était très bien. M travay avèk yon dam ke m respekte anpil, se Magdalona Georges. Puis m travay avèk Marie tou, nan Remò 3. Puis san oubliye Mass Konpa, ki fè ke m te met pye m Miami, paske Miami pa t yon kote kòm vrèman m te enterese ale. M pa t janm wè m ta pral fè vakans, fè 2, 3 mwa Miami, non. Men w ale pou travay. Donk, jan w pale a, ou sanble w kontan. Wi, m te amize mwen. M te fè, wè, m te fè yon bon 1 mwa edmi Miami pou Anne. E kòman anbyans lan te ye nan tounaj la? C'était funny, c'était fun, c'était, m te amize m byen, chak jou se te gen anbyans, te gen amizman sou plato an. Se te yon bon staff, se te yon bon plato. Istwa a dewoule anpil kote? Wi, istwa a dewoule, kòman istwa Anne nan ye, se yon dam ki Magdalona Georges, pi ki rankontre yon mesye pandan l al fè yon ti shopping. Epi kounye a menm, li jwenn mesye an, epi li pa t renmen mesye an, kòm se bon zanmi li, l ap esplike m. Epi li menm li te vle jis pimp mesye an, kòm abize li, konprann? Pi mwen afè m pa t bon nan fim nan, paske m mande l si m vle pran l, li di wi, li mèt pran l. Ke li pa bezwen l, mwen mèt pran l. Epi lè m pran li, li vin aprann ke nèg sa a pa sa l te panse an, nèg sa gen nan men l, nèg sa mete m nan yon kay, ban m Mercedes de l'année. Epi la manmzèl twouve sa se twòp atò. Li ban m on vole, m pa kache di w, Magdalona on moun. Ou pa fè respè w, w al anmègde Mercedes, m pa konseye w. Wòl ou a te difisil, ou te santi w nan po w? M te santi m nan po m. Se te amizan e jiske lè te gen baton nan pak la, m pa t santi m nan po m paske se te vrè baton. Bon, ceci dit, donk, selon ou menm, ki enpak fim sa kapab gen nan milye sinema ayisyen an? Waw, se yon fim ki dedye a tout timoun, paske mwen, mwen jwe tout wòl. Kòm m pa gen yon wòl ke mwen pa jwe, vrèman. Se ke se yon fim, fim sa se pou tout timoun, tout timoun ka gade l, pa gen anyen inidite ladan l vrèman. Signifi ke, kisa yon moun ka tire nan fim sa? Fò pa jije moun sou aparans. Ou gen dwa wè yon nèg la, li lèd oubyen li sal, se pa sa k vle di ke l pa gen, ke l pa ka ba w love oubyen l pa ka ede w peye yon fakti. Sa se premye sa m wè mwen menm. Dezyèm sa m te ka tire, se ke lè yon moun ap ba ou, fò pa twò abize. Fò gen rezèv, ou pa ka konnen moun nan gen yon 100 dola, ou vle manje tout yon sèl kou. Fò manje 20, dèyè sa w a manje yon lòt 20, ou pa ka manje yon sèl kou. Epi nan vi an tou se ban m m a ba w. Si moun nan ka ba ou, fò w ka ba li bak. E ki atant ou? Pou piblik lan? Wi. Bòf, piblik lan ap tann fim sa anpil. Y ap tann li anpil paske depi yon moun monte Facebook mwen oubyen imèl mwen, yo tou ap di m, yo ta, se dwòl! Men kisa y ap tann nan fim nan, ou pa ta ka imajine baton m pran nan Ann. Depi yo pale yo di, m wè, mwen inosan bat men rat lan, m ta renmen wè sa. Se kòm, se sa y ap pale, jan je di a, se kòm, yo renmen Mercedes anpil, Mercedes se yon moun ki gen anpil bèl fanatik, li gen, se yon moun solid, li gen anpil fanatik avè l, men fanatik yo, Mercedes yo, yo oblije renmen m tou paske vi ke m jwe yon fim avèk Mercedes, Pi mwen antann mwen trè byen avè li, nou pale kezman toulèjou. Signifie ke si l pa rele m, mwen rele l, si pa gon ti mesaj tèks ki tonbe, ap gon bagay kanmenm k ap tonbe pandan fen sware an. Paske nou trè atache, sonje di nou antann nou byen, malgre te gen plizyè diskisyon ki t ap eseye mete nou dozado, men sa pa mache. Jan w ap pale avèk mwen la, se di ke gon satisfaksyon, satisfaksyon pèsonèl. Wi, m te trè satisfè. M trè satisfè de anbyans lan. Moun yo akeyan, sensèman bò kote aktè yo, ni reyalizatè, ni aktè, ni piblik, m te byen amize mwen. M te byen amize mwen, yo akeyan, yo wè w, yo kontan wè w, yo apresye w. Se kòm, sa m remake tou, si w yon atis, ou rete kòm, pa egzanp, ou Monreyal, ou rete Monreyal lan nèt, ou pa janm al yon lòt kote, ou p ap janm konn si w atis vre. Se lè w rive yon lòt kote pou wè kòman moun yo akeyi w, lè sa w ka di w atis. Menm sa te deja rive m nan SOS Zoklo. Pa bliye ke m patisipe nan lòt fim avan m jwe Fanm Serat, m te fè SOS Zoklo, m te jwe Èy pou Èy Dan pou Dan, premye fim mwen se te L'innocence. Signifi ke m te al Ayiti epi moun yo te leve m anlè nan Enperyal. Paske m viv, m viv ti moman sa yo anpil, m al Sen Maten, se parèy tou, ou sonje di a. Ou trè an demann sètansi, piske ou patisipe nan reyalizasyon anpil fim. Èske ou panse ke karyè sa se yon karyè ki ouvè pou ou menm, Midlène kapab viv de sa, se yon kesyon ke tout moun toujou poze. Mwa pèsonèlman nan milye ayisyen an m poko ka di, mwa pèsonèlman, m poko ka di ke m ka viv de sa. M poko ka di l. Paske mwen, mwen gen lòt djòb mwen, non, m poko ka di l paske se pa peyan. Se yon moun w ap fè l pou le plaisir. Moi je fais ça pour le plaisir. Se si ke m touche, men an volan di ke se kòm pour le plaisir. Se yon je di j'aime ça. Ou konn m konn ap dòmi la epi yo rele m yo di Midlène vin ban m 2 sèn. Ok! Se kòm m renmen sa, se yon je di. Oubyen Midlène vin ban m yon ide sou plato an. Dèfwa m gen anpil fim, kankou gon reyalizatè isi ki renmen m anpil, se Rodrick Alcindor, se kòm li fè Coïncidence 1, Coïncidence 2 epi tant d'autres. Se yon moun li gen dwa rele m konsa, li di Midlène vin ban m yon ide, se yon je di, se kòm vin wè sa w panse, ti kouzin mwen, m gen anpil zanmi mwen, zanmi lekòl mwen ki fè fim avè l tou. Men se kòm, m pa ka viv de sa. Moi personnellement, je pourrais jamais vivre de ça. Alò, pou Movie Lakay, nou konnen ke fim nan ap soti byento, Anne. E Anne, èske, kòman w pral wè l? M poze w kesyon sa deja. Èske siksè sa pral yon siksè pèsonèl ou yon siksè de tout atis ki patisipe nan, tout aktè ki patisipe nan tounaj fim nan e montaj fim nan? Non, se yon fim ki fèt an fami. Li pa ka pou mwen sèlman, li pa ka pou Mercedes sèlman, li pa ka pou Marie sèlman, li pa ka pou Maskopa sèlman, li pa ka pou Tchami sèlman. Li pou tout moun ki pou patisipe. Pa bliye ke Fran Design jwe nan fim sa tou. Epi, menm Dalmia menm te patisipe nan anpil fim tou. Signifie ke, non, li pa ka pou, se yon bagay, se yon fim, se yon bebe de la famille, sensèman. Donk, Movie Lakay remèsye w, epi nou swete w bon siksè pandan tout karyè w. Oh, mèsi.